Ok. And Ala traka! Auditeurs de partout, bonsoir. Au micro, Jean-Jean Saint-Amand. Bonsoir à tous les auditeurs, auditrices qui nous écoutent. Bonjour, bonsoir à tous mes enfants, tous les fanatiques de Vérité sous tambour. Dans quelques minutes, nous allons avoir avec nous Nathalie. Oditè, oditris, pa bliye, depi nou tande show sa, like, subscribe, comment, share. Si nou pa fè sa, show sa pap janm monte. E m di nou deja, show sa se pou nou m fè l. Se studio pèp la. Se lajan pèp la fè m fè, epi m envesti l pou nou. Nou ouvri yon ti biznis, nou pa gen kòb pou n al peye moun. Rele Janjan. Men sèlman lè biznis lan kòmanse mache, ou konn kisa w gen pou fè. Ou konn Janjan pa ak krèk pou lajan. Se nou k fè lajan, lajan pa fè nou. M vle pou nou fyè de show sa. Avèk Janjan ki an Florid, Nathalie ki Kanada. Anpil bagay pral fèt dans le monde entier. Verite sou tanbou. Gen avoka nan klinik la, gen doktè nan tribinal la, sa lanvè bagay yo ye, se sa k fè nou retade, peyi a sal li san sekirite, kijan nou vle pou touris pote kole? Wi nou alanvè, peyi a devan dèyè. Lòt bò dlo moun peye pou kouran, nan peyi pòv se blakawout n ap veye. Wi nou alanvè, peyi a devan dèyè. O Letènèl, ede nou! Alo Robert Noël, obsève! E nou konnen depi nou tande tèm mizikal sa a, se Verite sou tanbou. Plus de 25 ans. Ou ap koute Verite sou tanbou. Mèsi pou ekout nou. Mèsi pou bravo sa yo. Nou konnen se ti pouchou a Janjan. Kite m tou remèsye fanmi West Palm Beach ke nou sèvi yè yo nan Pax Villa. Pi gwo sponsor ke Verite sou Tanbou genyen. M ap remèsye nou dèske nou te chwazi Pax Villa pou te fè antèman pou nou. Se nou pou pran responsablite nou. E n ap mande tout moun ki gon ti tan ale sou chanèl nou an. Ale sou Pax Villa USA. N ap wè anpil antèman. Nou pa bezwen chita devan televizyon pou nou ap kriye non. Paske nou konnen si Bondye pa t vle anyen rive, anyen pa t ap rive. N ap aksepte li. Like, subscribe, comment, share. Verite sou tanbou. N ap remèsye enjenyè nou an ki lage nou nan lagè kounye a. Zepòl nou file. Eat your heart out. Fò n demare, fò n pwogrese, mete l an premye. Twòp dezòd, twòp kidnapin, twòp enjistis. N ale! Bon, kounye a se lè pou m entwodui a moun ki pral fè show a avèk mwen la, most of the time, nou ap wè li, this is my co-host, nou tout konnen l deja, paske li toujou sou Mega avèk mwen lè jedi, men kounye a li pral sou prèske 80, 90% show ke m ap fè yo. So, m ap entwodui nou my niece, someone I care about a lot. Okay, she is like a daughter to me, Nathalie Saint-Amand. Natou, bonsoir et bienvenue. Bonsoir, mon oncle chéri, bonsoir, mon oncle d'amour, bonsoir tous les auditeurs, moun ki abitye koute nou deja depi nan Radio Mega. Kòm mon oncle mwen di, sa fè plis ke 25 ans ke Vérité sou tanbou egziste. E kounye a nou pase nan yon lòt dimansyon, n ap kontinye e fè emisyon nou sou Radio Mega toujou le jeudi. Epi kounye a nou gen pwòp studio pa nou. Donk sa vle di a nenpòt kèl moman, nenpòt ki bagay k ap pase, ke se nan politik, ke se politik an Ayiti, ke se politik Ozetazini, partout dans le monde. E nou pral pale de diferan sijè tou, anpil bagay ki konsène nou, ke nou viv o kotidyen, ke se nou menm pèsonèlman, ke se envite ke n ap genyen e sou platfòm nan avèk nou, e ke se moun nan piblik lan tou, lè nou pral fè show pa nou. Nou pral gen des tribunes ouvertes, nou pral envite moun yo pou yo vin pataje avèk nou kisa ke y ap viv. Bon, m kwè nou tande bagay sa e nou tout nou pral kontan, men avan tou kite m di nou show sa li patwone pa Five Stars Restaurant. Five Stars Restaurant se yon restoran nèf ki fèk ouvri apeprè yon 2 a 3 semèn. Li nan 11244 Pines Boulevard nan Miramar. Donk, telefòn yo se 305 244 72 55. 305 244 72 55. E li patwone tou pa Pax Villa, pa lwa funèb nou an. Nou tout konnen kote tout ofis yo ye, genyen ki Miami, Fort Lauderdale, Orlando, ki New Jersey, ki New York ou pa, men kite m di nou, m fèk ouvri youn sou University Drive and Taft Street nan Hollywood. Ok, so sa vle di ke moun ki nan Pembroke, moun ki nan Miramar, nou p ap bezwen pou n monte jis nan East Fort Lauderdale ankò. Lè nou gen yon ka de mòtalite, nou gen dwa rele Janjan nan 786 236 1545 oubyen rele main office la ki 305 754 54 54. Epi, n ap rankontre yo nan bèl ofis sa nou genyen ki sou University Drive e Taft la. Epi, nou ap fè aranjman, epi antèman ap fèt nan zòn nou menm. Nou pa bezwen monte paske nou menm sa nou chache fè, se chache kote genyen a demand. Ok, moun yo pa bezwen sot jiskanba pou monte yon seri de bagay konsa. So, met an tèt ke n ap travay pou ou toutotan ke ou kontinye ap sipòte nou, n ap envesti nan kominote a. Li patwone tou pa terapis Eddy Datus. Eddy Datus se yon jèn medsen, misye se yon nèg ki al lekòl pou sa, kèlkeswa doulè ou genyen nan kò w, nan do w, nan venn ou, nan zòtèy pye w, nan pye w, nan jenou, ebyen misye ofis li, menn ofis li, se nan Boka, men li wè w a domisil. Kèlkeswa kote w ye a, li vini, li vin fè masaj pou ou. Nèg sa, m pran misye depi 2 mwa, m gen dwa di w tout anatomi m chanje nèt, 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 nèt. Ou konprann, ni mwen menm, ni madanm mwen, tout moun, nou, kò nou ap di nou mèsi chak jou, paske gon seri de venn ki te pliye, se sa k fè kounye a, lè Lè w tande zanmi m ap rankontre m nan lari, nèg ap mande m, èske se yon facelift m fè? Mesye, kouman w ta vle, kouman w ta vle kounye a nan epòk sa, e facelift m ta al fè? Non. I'm taking care of my body. Ok, I have the best therapist in town. Rele mwen, rele misye nan 954 383 94 30. 954 383 94 30. Ou konprann mwen? Epi ou ap pral tande li patwone tou pa Doktè Védrine. Doktè ayisyèn ki ka wè w tou a domisil, 954 471 82 50, li nan Tamarac. Bon, avan ke nou kite lè a kouri sou nou, an nou pale plis avèk Nathalie ki pral ban nou kèlke ti nouvèl nan Kanada, ti zen, ti tripotay, bèl ti bagay. Kisa l tande de show a, èske li menm tou kòmanse ap pwomote show a pou tout zanmi l, tout moun ap like, subscribe, comment and share, paske se plis sa ke nou bezwen kounye a. Nou bezwen pou moun yo konnen genyen yon show an Florid e tout moun dans le monde entier ap wè li, paske li sou YouTube, li sou Facebook, li tout kote. Se yon show ki clean, se yon show nenpòt ki moun, pitit ou gen dwa avèk ou pou ap tande li. Pafwa nou fè l an kreyòl, pafwa nou fè l an fransè, pafwa, nou pral eseye mete tout eleman yo nèt ansanm pou tout moun ka bay, paske nou vle fè la diferans. Natou, mikwo a pou ou. Bon, èske vrèman gen zen pa bò isi ki te ka retni atansyon moun yo? Ou konnen bò isi a se yon ti peyi ki kalm, yon sèl bagay m ka di w ki p ap fè kè w kontan, ki pa fè kè m kontan tou deja mwen menm an pantan depi jodi an la m gentan santi se Florid pou m ta wè m paske m pa wè solèy ou konprann mwen leve maten an m pa wè solèy fè frèt ou konprann epi tan mosad tu vois lè konsa ou sonje vye fanmi w you know se tu comprends la déprime s'installe tranquillement depi w wè kòmanse pa gen solèy kòmanse fè frèt ou konnen ke ivè lan ou konprann lè fini fèy pye bwa yo gentan kòmanse jòn yo wouj gen moun ki renmen otòn tu vois. M pral fè yon ti bout solèy pa Facebook e YouTube pou ou, ou konprann? Oh non, ou pa bezwen fè sa. Gras a Dye, gras a Dye, gras a Dye nou ka deplase. Ou konprann? Men se pa rete a. Si se pou deplase a, ou pral deplase paske n ap fè yon seri de plan. M poko kapab di w kisa m vle fè paske m konnen si m al di w sa, ou tèlman pral met piman sou mwen, ou konprann mwen, w ap fè m pike twòp. Non, m p ap fè sa. M p ap fè sa. Je connais ma fille. M p ap fè sa. Chak fwa telefòn nan sone, Tonton Janjan, Tonton Janjan, men se pa sa ke tu m'avais dit. Tout bagay ap vire. Enben, m ap fè, enben, m ap fè Jonathan vin chèche pisin nan lakay ou. Ah wi, bon, sa se yon lòt bagay. Wi, sa, m ap ka ba li li, m ap mete l nan yon bèl anvlòp pou li, Amazon, m ap ekri Amazon sou li, paske kòm Amazon gen jet pa li, l ap ka mete pisin nan anndan avyon, epi li al delivre. Sonje ekri Prime, sonje ekri Prime sou li pou l ka an tèt 24 hour delivery. Se sa, se sa, se sa. Piga l tounen glas non, tande, piga rele m pou di m wi, mwen, l'eau est congelée. Non, poko, non, poko gen glas. Non, poko gen glas. Poko gen glas. Non, poko ap gen glas. Se solèy la nou pa wè. Te gen dwa fè frèt, men lè w pa wè solèy la, tu vois, c'est sombre. Di m, kòm pandan ke enjenyè m nan, teknisyen m nan la, kisa w panse kòm li konnen ke ou pral youn nan co-host mwen yo, ki kesyon ou ta gen pou li? Kisa k nan mind ou k ap vini w? Paske m tèlman fè djòlè de studio sa a, ou konprann mwen, m vle pou tout bagay a pwen. Ou konprann mwen? Pa egzanp, n ap fin fè yon show la, yon lòt ti moman pou yon 30 minit. Apre sa, nou pral fè youn live, FaceTime. Ou konprann? N ap fè l sou FaceTime, kote n ap ka wè w, w ap ka wè nou, ou konprann mwen, nou ap pale, n ap eseye tout bagay, paske kòm oditè yo wè, depi 2 semèn, n ap try. Tout show ou wè nou t ap fè yo, se te esè. Ou konprann mwen? Donk, genyen nan show yo, m fè mwayèn, genyen m koule, e genyen m pase. Ou konprann? Men, m kwè enjenyè a trè satisfè de pwogrè k fèt yo. Donk, kounye a sa ap fè misye gen plis konfyans, menm si l pa la. Menm si l pa la, li konnen ke depi estidyo a ouvri, Verite sou tanbou ap ka fonksyone. Ou konprann mwen? E m pa ka tann pou ou vin isi tou, ou menm pou m al montre w kòman bagay se pou lè w vini, menm si m la, m pa la, w ap ka mete l on, w ap, gen show k ap fèt with or without me. Ou konprann? Bon, pour être honnête avec toi, c'est en forgeant que l'on devient forgeron. Tu vois, w apèn ap debite ladan, ou pa ka atann ou aske w se yon ekspè. Ou fèk di l la, mesye ki avè w lan se yon enjenyè, donk sa vle di qu'il est un expert en la matière. Li konn sa l ap fè a. Ou konprann? Donk se kenbe l kenbe w lamen, ou konprann, pou l ka mete w sou yon chemen, epi un jour, qui n'est pas aujourd'hui, w ap ka voler de tes propres ailes. Tu vois? Donk, c'est sûr que se pou sa ke l la, pou l ede w, pou l aprann ou. Epi 20 fois sur le métier, remettez votre ouvrage. Lè w pa kapab, li menm li pran la relève, li montre w kisa pou fè, jiskaske on lè ou vin mèt, mèt konsòl la, ou konprann? Ou vin mèt ekri w. N ap travay, Tu vois, n ap travay pou sa. C'est sûr que nou ap, paske sa fè des années ke w ap pale ou te vle fè studio an, men kounye a studio an vrèman wè le jour, c'est bien dommage ke pa t gon ti inogirasyon avèk on ti chanpay, ou konprann, avèk de ti kanape, de ti bagay konsa, ou konprann, mwen se. M ap tann ou vini. M ap tann ou vini pou nou fè li. Ou konprann? Paske kounye a avèk. De twa moun, ou konprann? Epi nou fè on ti inogirasyon. Avèk ouverture de Five Star Restaurant lan, li ap osi fasil, n ap envite kèlke guest vini la, epi Brandon ap vin avèk on bon ti manje, bon ti drink, n ap bay kont blag, n ap sou FaceTime, tout moun ap ka wè nou, yo ap ka wè studio a, ou konprann, donk nou ap tann. Men, Exact. Entre autres, kite m di ou, m trè satisfè de kòman bagay yo kòmanse ap dewoule pou Brandon. E nou. Benson. Ah, Enson. M pa konn poukisa m ap rele misye. It's okay. Ok, bon, mwen. Donk, l ap fè anpil efò e m kontan paske gen moun ki konprann ouvri yon biznis se one, two, three. Se pa vre. Ou fè efò, ou fè tout bagay. But the best feeling in the world, se lè ou gon biznis, lè ou ouvri yon biznis, epi ou tèlman kòmansman di, epi ou just ou chita konsa, yon jou ou ouvri biznis la, epi w ap gade moun k ap antre, moun k ap achte. Si se yon restoran, ou wè kantite de moun ki chita, ki ap manje, epi an ou menm, ou gon jwa, ou gon bagay ki devlope an ou menm ke ou konprann, yon moun pa ka eksplike sa. Ou konprann? Donk se sa k fè, se sa k fè, mwen menm, m toujou di tout antreprenè, si w pa gen pasyans, pa al nan biznis. Pa al nan biznis. Ou konprann? Biznis pa fèt pou tout moun tou. Ou konprann? Paske se yon bagay, se kliyan, se satisfaksyon kliyan ki pral fè w wè ke now you can talk, you can tell people you are in business. Paske without the customer, you are nothing. Ou konprann? E mwen ap pale w an konesans de koz, paske m fè prèv la, an maintes fois, karaktè m, pèsonalite m, e jan papa m, manman m te elve m, e sa m t aprann lekòl nan inivèsite de biznis ede m tou, anpil. Bon, men, avan tou, fò w get acquainted, il faut que ou get acquainted avèk kliyan w yo. Fò w pa siseptib, fò w aksepte lè kliyan vini, li di w gen yon bagay ki pa t bon, pou chache konnen sa ki pa t bon, pou fè l vin bon. Apre sa, the best kliyan ou pral genyen, se moun sa l pral renmen w, li ap respekte w forever. Ou konprann? Donk la. Tu sais, la communication est déficiente. L ap koupe de tanzantan. Li ap koupe de tanzantan. M pa konn si se sou bò Kanada oubyen si se isi a. Paske ou konnen la, konnen aktyèlman, nou konnen se football season. So, entènèt la bay ti pwoblèm, ap bay ti, paske ou konn tèlman gen football game, aktivite, bagay, ou konprann. Donk, men, m tande w klè wi la. M tande w klè. Ou konprann mwen? So, is there anything else you'd like to tell the engineer? Paske m wè misye chita bò kote m la avèk plim ni kreyòl nan men l. L ap tann pou wè si gon koreksyon, si gon bagay ou L ap pran nòt. Oh wi, oh wi. Misye ap pran nòt. Mwen menm, pandan sa l ap pran nòt la, mwen m ap anvizaje ou menm, lè w vin isi an Florid la, ou chita sou kote m, m fin wè figi w, m fin wè reyaksyon w. Lè sa, m ap konsakre pou m ba w mikwo a nèt pou ou. Paske m konnen m p ap gen chans. Oh, fè mwa konfyans. E lè sa, m ap chèche envite espesyal menm ki pou vini nan show sa, jou sa, pou nou fè yon bagay tèlman amizan ke fò moun yo mande pou n fè show an chak jou. Ok. Epi gen yon seri de show tou ke nou pral fè paske m konnen ke ou bizi anpil tou, gen defwa ou trè okipe. Gen yon seri de show n ap fè yo alavans. Pa egzanp, si w ap pral an vakans, ou p ap la, n ap N ap anrejistre yo. Paske cheri, nou gen ekipman pou nou fè tout bagay gwo stasyon televizyon tout kote yo ap fè. Nou kapab fè yo. So, n ape depanse kòb pou sa, nou ap travay pou sa. Paske mwen se yon sèl bagay, wè, kòm ou wè, ti drapo ayisyen ke m met dèyè l lè w ap gade m la a, se yon jan, se yon senbòl pou kèlkeswa moun ki pa renmen nou, men lè l tande vwa sa a, l ap gade drapo a, l ap di, ah, there is a Haitian in town. Ou konprann mwen? M pral plake yon ti drapo ameriken tou bò kote li, paske, ou konprann mwen, paske avan tou, one, we also pledge allegiance to the flag of the US, paske se la nou grandi. M pa ka di w m pa renmen peyi a, se pa vre, si m ta di w sa se manti. M ka pa renmen politisyen ameriken yo, kèlke ladan yo, ou konprann mwen, men, ou konprann, it is a fact. Bon, third, kisa w panse de eleksyon ki pral fèt la la, antre Harris avèk Trump? Bon, se sur ke avèk tout akizasyon ki e kilpabilite ke yo retwouve de Trump, Ton Janjan, m pa kwè ke se Ozetazini sèlman ke nou bezwen yon chanjman ki siyifikatif. Nou bezwen l sur la planète entière. Kèlkeswa kote li an, chak kote gen yon pwoblèm. Tout moun ap goumen e tout moun ap goumen. Èske yo nan enterè peyi yo? Èske m ka di, vwala, egzakteman. Èske tout moun nan enterè peyi yo? M ka rete kwè l, ok? Kòm n ap pale de Etazini, ok, n ap rete Ozetazini, paske dèfwa fò n ale lwen tou, ok, pou n ka fè yon ti rale mennen vini, pou n ka konprann poukisa gen yon seri de goumen, ok? N a pale de Likrèn avèk Larisi yon pwochèn fwa, men pou Lèzetazini, sa pran vrèman, paske epi nou p ap bay tèt nou manti, ok? Nou wè ke le peuple américain, kounye a la, aktyèlman la, l ap dekline. E sa fè lontan ke l ap dekline. Gon seri de valè, yo pa egziste ankò, yo pa la ankò. Moun yo, yo chanje. Ben kounye a, èske vrèman chanjman de Trump, admettons se ta Kamala ki ta élu, est-ce qu'elle pourra vraiment apporter ce changement que Etazini bezwen pou Etazini ta toujou, économiquement parlant, Etazini pa la ankò. Li pa ladann ankò. On va pas se mentir. Ok? Nou ka poko wè l, nou ka poko vle wè l, paske l'être humain renmen jwe à l'autruche. Li renmen bay tèt li manti. Ok? Lè y ap di w, God bless America, God, men se pa America sèlman God la pou l bless, God la pou l bless lòt pèp tou. Si America pa fè byen sa l gen pou l fè, se sûr ke se pèdi l ap pèdi des plumes, ok? E sa fè lontan ke Etazini ap pèdi des plumes. Se vre, se yon kote lè w rive, ok, se brase pou brase, pou w ka bat dlo pou fè bè, w ap naje pou soti. Si tu veux vraiment t'en sortir, tu peux t'en sortir. Mais à quel prix? Gade, men m pral ba w egzanp, gade Benson. Li ouvri pandan ke li t ap tann ke yo vin enspekte, yo poko janm vin enspekte, menm nan administrasyon piblik gen reta, gen delè. Tu comprends ce que je veux dire? Est-ce que le changement vraiment de Biden à Kamala Harris, li pral pote yon chanjman siyifikatif. W ap gade, lavi ap ogmante, salè yo p ap ogmante, gen plis de krim, gen plis de mizè, gen plis de delenkans, gen plis ditinerans, epi to de tolerans kay chak èt imen tèlman diminye. Timoun yo, gade kisa k ap rive nan lekòl, y ap pran zam. Est-ce qu'elle pourra vraiment contrer la législation ki pèmèt ke tout moun depi w vle w ka jwenn zam nenpòt ki kote? Sa, m pa kwè gon moun ki ka diskite, ki ka al di w sa w di a, se pa sa, se egzakteman sa. Men. Lè w ap gade la, ki jan pri kay ap monte, ki kote, kòman yo vle pou ti jèn dèyè yo, timoun ki gen 2 zan, 5 an yo kounye a, ki kote nou vle pou yo viv, ki kote yo pral rete? Est-ce que ça va prendre une guerre mondiale, une révolution, kote moun ap manje moun tout bon vre pou ka surviv? Men, se sa k pral rive la. Se sa k pral rive. Unfortunately, this is what's gonna happen. Paske m pa kwè ke moun, gen anpil moun ki pa konnen ki danje ke mond sa face la kounye a. Voilà, devan ki danje. Wè, sa, m pa kwè gen yon diskisyon ki kapab fèt, e sa, se pa pou di se Etazini sèlman, pa egzanp, m ap di w byen, Almay, se menm bagay la. Kanada, se menm bagay la. Tout gran peyi yo, Lafrans, se menm bagay la, paske se yon bagay mwen menm nan opinyon pa m, blan yo met tèt yo ansanm, yo konprann, yo vle pou retounen klòk la, sètadi pou fè bagay yo kote yo pral kreye yon sistèm esklavajis kote y ap ka own moun, menm jan yo t al ann Afrik, yo pran nou, yo kidnape nou, epi nou menm pou nou rete avèk yo, men yo pa met an tèt ke sa p ap janm ka fèt ankò, jamè. Men se sa peti a peti ki ap fèt la, pa egzanp, ras nwa la, se yon ras yo vle elimine, yo pa ka di l ouvèteman. Bon, alò, kòm nou gentan rive nan yon kondisyon that we can fight back, ou konprann, and we are fighting back, paske se pa menm piyay la. Ou konprann? Men si nou pa fèt atansyon, tout sa w di yo, se sa li ye. Ou konprann? Amerika pèdi valè li, ou pa ka di m yon eleksyon prezidansyèl amerikèn ki pral fèt pou yon nèg ki convicted vòlè, kriminèl, ou konprann, kandida a la prezidans, ou konprann, yon nèg ki pa respekte okenn lwa, ou konprann, li pa care de konstitisyon an, epi pou wè genyen yon sena ameriken kote misye gen tout nèg yo, youn pa ka kanpe, youn nan patizan misye pa ka kanpe pou te di misye non, sa w ap fè a pa bon. Ou konprann, ce que Trump veut, Trump le fait. Ou konprann, pa gen, ou pa ka, pa gen. E lè w ale kont misye, li detwi w. Pa egzanp, gade Liz Cheney. Kòman se yon fanm, se yon bòn repiblikèn, se yon fi ki konsèvatris, bon, jiska lekstrèm. Kounye a, pou tande yon moun konsa, li di w se pou Kamala Harris ke li pral vote, ni papa l ankò, ki te ansyen vis prezidan repibliken sou prezidan Bush. Sa se yon klaksòn. Se just pou di w nan ki pwen ke nou rive. Epi onè nou, prestij nou. Men, mwen, sa, m pa gen anyen m ka diskite avèk ou. Tout sa w di yo la, se sa wi. E si bagay yo pa fèt byen vit la, sa ka pral pase nan mond sa a, li ap terib. Antouka cheri, m genyen yn minit la, nou pral fèmen ti segman sa a, epi m pa konnen ki jou nou ap fè lòt la la, men stay tuned. Ou konprann mwen? Stay tuned. Ok? Bien sûr, je suis disponible et disposée, hein, pour t'accompagner. Ok, chérie, ok. D'accord. Ok, mizik, bye bye. Bon, sa se yon ti segman Jean Jean ak Nathalie te fè pou nou. Nou pral parèt ankò, nou pa konn si se demen, si se aprè demen, men n ap vin ak yon lòt bagay ankò. De tanzantan, n ap ba ou ti segman 30 minit, 15 minit, yon jan pou fè w konn chanèl nou an. E nou ap gen guest tou, nou pral genyen FaceTime, nou pral gen tout bagay sa yo. So, se te yon plezi pou nou t avèk ou apremidi a. À la prochaine, Dieu voulant. Bye bye, Natou. Bye. Ok, bye bye.